Ayibobo tout moun, ou sou Dekouvri TV e wap swiv yon kout je. Nan yon videyo jodi a, nou pral fè yon kout je sou eleksyon Faustin Soulouque, youn nan eleksyon ki pi dwòl ki janm fèt nan istwa Dayiti. Jenerik. 27 fevriye 1847, Jean-Baptiste Richer ki te monte prezidan apre Louis Pierrot, pral fè vwa l nan peyi San Chapo apre li te sot fè yon virewon nan vil Okap. Nan epòk sa a, selon atik 105 konstitisyon 1846 la, se Sena a ki te gen responsablite pou nome prezidan peyi a. Se konsa, premye mas 1847, a 9 è nan maten, prezidan Sena a, Beaubrun Hardouin, pral reyini asanble a nan lide pou bay peyi a yon lòt prezidan. Atik 105 lan te montre aklè kijan pou eleksyon fèt. Men, nan eleksyon Soulouque la, bagay yo pral fèt yon lòt jan. Chak seyans vòt ki fèt, se pratikman menm rezilta k toujou soti. Pa gen youn nan gwo kandida yo, tankou Jeneral Suffren oubyen Jeneral Jean Paul, ki te rive jwenn ase vòt pou yo te ka monte prezidan. Men, chak seyans yo, toujou gen yon kandida ki gen yon sèl vwa. Vè 3 zè nan lapremidi, apre 8 seyans, minis enteryè a, Céligny Ardouin, pral voye yon nòt bay frè li Beaubrun Ardouin pou di li, Monchè, depi maten Sena ap debat, nou pa ka jwenn yon antant. Ke nou remèt pouvwa bay kandida k toujou fè yon sèl vwa a? Enben, se konsa, premye mas 1847, Faustin Élie Soulouque pral vin prezidan Dayiti ak yon grenn vwa. Sa k pi rèd nan istwa a, Soulouque pa t menm okouran si l te nan lis kandida yo. Lè yo vin anonse Soulouque nouvèl la, Soulouque te panse se trip y ap trip sou li. Se nan okazyon sa li pral di yon fraz anpil nan nou konnen, Je saurai me conduire en chef. Men fraz sa se yon pati nan repons Soulouque te bay moun ki te vin anonse l nouvèl la. An reyalite, men kisa Soulouque te di. Est-ce que vous croyez que je ne pourrais pas être président d'Haïti? Si je suis nommé, je saurai me conduire en chef. Se te yon fason pou l te montre si sa ta rive li vin chèf, l ap aji tankou chèf. Alò, gen de aspè pou nou konprann. Premye aspè a, se ke, an reyalite, Soulouque pa nenpòt ki moun. Pou kòmanse, Soulouque se te èd de kan jeneral Lamarre. Jeneral Lamarre se youn nan pi gwo militè peyi sa a konnen. Apre lanmò jeneral Lamarre, Pétion pral mete Soulouque lyetnan. Lè Boyer rive prezidan, Soulouque pral monte kapitèn. Soulouque pral vin chèf eskadwon sou prezidan Rivière-Hérard, li pral vin kolonèl sou prezidan Guerrier, li pral vin jeneral epi kòmandan gad palè sou prezidan Richer. Malgre tout bèl pakou sa, Soulouque pa t yon moun ki te popilè anpil e anplis, li pa t yon moun ki te eklere. Yo menm di li pa t ni konn li, ni konn ekri. Dezyèm aspè a pou n konnen tou sè ke peryòd sa a, depi apre Bwaye, elit politik yo te pran plezi pran yon seri de moun ki pa eklere, mete yo prezidan, yon fason pou yo kontwole pouvwa yo san yo pa janm parèt tèt yo. Se sa yo te rele politik de doublure la. La Petite Histoire rapòte yon pawòl Bwaye te di lè l te tande Soulouque monte prezidan. On aura du fil à retordre avec Kouachi. Il est aussi sournois que têtu, aussi scélérat qu'entêté. E efektivman, listwa pral bay Bwaye rezon. Se la n ap met yon bout a videyo jodi a. Pa ezite abone a chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, epi pataje videyo a. Epi mwen menm m ap di nou randevou semèn pwochèn. Tchèk!